Don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. Hey YouTube, hey guys, hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Kòman nou jounen? Kòman jounen, nwit, semèn nou te ye? Èske nou byen? Sa fè 8 jou depi nou pa poste. Ok, so, aswè a la, mwen vin di nou yon bagay ki chak jou ap manyen l, ke ou pa t janm konnen poukisa li te bon, ke li trè bon. Rete branche, gade videyo sa jiska lafen, paske se nan fen an m ap di w li. Ok, so, poukisa m vini la aswè a? Mwen vle nou fè yon ti pale de update de ti biznis mwen, ok? So, nou konnen ke mwen te start yon small business, mwen te mete li online pou nou te ka wè. So, nou te konnen ke mwen te start li. So, mwen gen nouvo update, so m sèlman vini pou m ka montre nou nouvo update ke mwen genyen nan ti biznis lan. Ok, so, mèsi a ou menm ki te pataje, mèsi a ou menm ki te like, e mèsi a ou menm ki te abòne. M ap mande nou pou nou kontinye, kontinye fè sa toujou, paske li bon pou mwen. Nou pa bezwen achte yon perik, nou pa bezwen achte yon closure, nou pa bezwen achte yon wig, nou pa bezwen achte yon, m di perik, m di wig, m di just di li, tou lè de a se menm bèl la, mwen m di youn an kreyòl, m di youn an anglè, ok? So, nou pa bezwen achte yon bonè, nou pa bezwen achte yon badenchè pou timoun, nou pa bezwen achte yon valiz, so, tout sa yo, se sa yo mwen gen pou vann. Ok, men depi nou peze bouton share a sèlman, tout sa yo, nou fè tout, nou gentan fè tout. So, yon ti update de zye a, zye a, mwen te al wè yon espesyalis ansanm avèk li, kounye a m ap pran medikaman, ok? So, zye a kounye a, li kòmanse gen koulè nòmal li. Ok, so yon ti diferans tou piti, tou piti, men li pi bon, ok? Li pi bon, li pi bon, m di Bondye mèsi pou sa. Ok, guys, so m ap ban nou ti update de biznis lan avan, ok? M ap ban nou update la avan, epi apre, m ap di nou kisa ki ap bon pou cheve moun k ap blanchi, moun k ap blanchi rapid yo. M ap al fè w konnen nan fen videyo sa, kisa ou ka fè pou stop sa, pou kanpe sa, epi ki trè, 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 trè bon pou ou, trè bon pou kò ou, tankou pou cheve ou, sorry. So, rete branche, pa ale nan fen videyo a, se la m ap fè nou konnen, m ap fè nou pale sa. Ok, so, kite m montre nou ti biznis lan. Kite m montre nou, depi m wè m ap pale de biznis sa, m pral montre, so, tout dan m gentan deyò, m kontan, m kontan, m renmen sa m fè a, m renmen. Ban m retire tèt mwen, m fè sa la. Epi pa bliye ke perik sa ki nan tèt mwen an, se mwen menm ki fè l. M ap gen perik sa yo disponib le 26, le 27, le 28 oktòb. Fen mwa sa, ok? Si w bezwen yon ti perik ki natirèl, ou ta renmen look natural, tankou se cheve w te lage, ekri m, ok? Rele m. So, w ap jwenn perik la. Ok? So, jan m te di nou an, m ta pral ban nou ti update la, ok? M pa vle fè videyo yo twò long, men ann ale ansanm avèk mwen, ok? So, yes. Alright, m pa konn si nou ka wè sa byen. Ok, sa, m achte li pou mete tèt mannken. Nou wè longè, nou wè longè yon cheve. Ok, epi nou wè sa ankò. So, sa rive jiska anba, ok. Li ka pran 12 tèt perik. Epi, vini avè m toujou, n ap wè mwen gen bèl ti cheve sa. Ok, so, ti cheve sa li menm, li te vann 20 dola, kounye a, m ap vann li 15 dola, ok. So, si toutfwa tou, ou kouri prese, ou kouri ekri m pou li, mwen ka toujou ba ou li pou 10 dola, ok. Sa anba tou se menm koulè a, menm jan, ok. So, si ou gen timoun, ou gen bèl ti boubout lakay ou, ou te ka toujou achte ti valiz sa pou li, ti valiz sa pou li, ok. Ti valiz sa trè, trè bèl. Ou ka toujou achte yon ti po pou li tou, pou li bwè dlo, ok. So, premye bagay la, sa, nou ka achte sa tou pou nou menm ki bezwen yon quick cover, yon quick cover nan sa, tankou sa, ou wè tankou foto a n ap gade la, si cheve w te blan, li ka fè cheve w nwa on segonn, ok? W ap sèlman achte sa pou 10 dola. Quick cover li ye, nou ka vann ou li pa bò isit la tou, ok? Si ou bezwen alonj, w ap jwenn alonj, w ap jwenn sa se lwil ke mwen fè yo, epi sa se closure bundles mwen gen, sa se yon lòt bagay m achte pou m ka mete extra bagay mwen gen k ap vini, paske si se pou bagay k ap vini, mwen gen anpil bagay k ap vini. Tout sa yo se lwil mwen fè pou vann yo, lwil sa yo, depi cheve w ap kase, ou bezwen bò tèt ou pouse, ou bezwen tout sa w ta bezwen de cheve, lwil sa yo ap ba w sa tifi. Ok, so, mèsi ankò a ou menm ki te pataje, mèsi a ou menm ki te like, ede m pataje, toujou ede m pataje videyo yo, se konsa nou ap sipòte m. Nou pa bezwen achte yon ti valiz jan m di nou an, nou pa bezwen achte sa yo, men m konnen depi nou vle, nou ka fè videyo sa yo rive lwen, paske lè nou fè yo rive lwen, yon lòt moun vin achte, so se tankou se nou menm ki t achte. So, mèsi ankò yn fwa paske nou abòne avèk chanèl mwen yan. So, jan m te di nou an, gen yon bagay ke n ap wè, nou ka menm wè li, epi nou pa janm konnen pou kisa li bon, ok? So, mwen vin pale nou de fèy papay, ok? Mwen p ap montre nou demonstrasyon aswè a, jan m konn fè nan videyo an lontan yo. M p ap montre nou demonstrasyon an, men m ap sèlman di w ke, guys, fèy papay, fèy papay bon anpil, anpil. Kesha, shh, shh. Yes. Fèy papay bon anpil, anpil, anpil. Si ou gen fèy papay bò lakay ou, ou ka toujou pran fèy la, ou lave li, epi lè w fini, ou bouyi li, epi dlo sa ou bouyi la, make sure ou lave cheve w ansanm avèk li. Si w ap gen cheve blanch, si tout cheve w ap blanch, ou ka lave cheve w, epi apre sa w ap ban m rezilta, guys. Apre sa w ap ban m rezilta pou nou wè kòman lè fèy papay sa fin pran nan cheve nou, kòmsi l ap fè cheve a nwa. Li p ap fè cheve a nwa nan on sèl pase, men l ap fè cheve a nwa tanzantan, tanzantan. Toujou fè li epi n ap ban m nouvèl. Fèy papay trè bon. Keisha, stop it, girl. Fèy papay trè trè bon, trè trè bon pou cheve. Si w ta bezwen cheve w nwa, so sa se solisyon an. Jan m te di w la ke w ap jwenn solisyon an nan fen videyo a, sa se solisyon an. Fèy papay ap fè cheve w nwa, ok, si w gen cheve blanch. Si w jèn timoun cheve w blanchi bonè, fèy papay, fèy papay. Bouyi, lave, bouyi, epi lave cheve w avèk dlo a. Epi n a ban m nouvèl. Text mwen pou nou ban m nouvèl, ok? Text mwen pou nou ban m nouvèl. Ok guys, mwen renmen nou anpil. M ap fè videyo sa nan aswè, m ap poste li nan demen si Dye veut. So, je vous aime beaucoup, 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 beaucoup. Bye bye. Bye. Say bye, Keisha. Say bye. Bye bye..